Bonsoir tout moun, non pa m se Nephtalie Dorval. Jodi a nan nevyèm ribrik opinyon m nan, mwen pote pou nou tèm sa ki se atitid yon lidè. Kisa atitid yon lidè ye? Se manyè w konpòte w, men ki lye ak mantal ou, e lidèchip la se jis 80 pousan mantalite plis 20 pousan kapasite. Youn nan bagay ki fè fòs yon lidè, se atitid li. Tankou yon lyon, menm si pwoblèm nan gwo tankou yon elefan, li pap pè l ap avanse kanmenm. Li travay sou atitid li ki fè l kwè nan tèt li. Li toujou panse pozitif, menm si l ap fè fas ak pwoblèm yo. Lè l tonbe nan yon movèz sitiyasyon, li analize l e li kesyone tèt li. Sa vle di, atitid se pa sèlman fason l aji, men jan l reyaji ak sitiyasyon an. Poze tèt ou kesyon sa a antanke yon lidè. Si lavi a ba w sitwon, kisa w ap fè avè l menm? Tout moun pral di fè ji. Bon, se sa k ap premye vin nan tèt nou. Dabò, li t ap reflechi si l gen anpil konpetans nan antreprenarya. Premyèman, li t ap fè konnen gen yon peneri nan lari a ki t ap fè l fè plis pwofi. Dezyèmman, li t ap fè yon doktè konseye popilasyon an konsome anpil sitwon, sou pretèks li gen vitamin C, li pwoteje kò. Twazyèmman, li t ap transfòme l an poud ji. E finalman, li t ap vann ji. A vle di, li t ap gen yon machann ji. Se swa li fè ji a, se swa li fè ji a, li mete anblèm sou li pou li vann, li vin gen yon fabrik, yon mak fabrik, li vann ji, oubyen tou li fè ji an pou vann menm jan nou konn wè tout moun ap vann ji nan lari oubyen nan kafeterya nan yon lekòl elatriye. Li eksplisit, yo fè sa yo kwè a vin reyalite a. Alò oubyen pou nou di sa y ap viv la. Pou nou ale pi lwen, ann eseye wè ansanm avèk mwen kèk karakteristik yon lidè. Li enplisit, li gen detèminasyon, li gen karaktè, epi li otodisipline. Li pa ni pi gran, ni pi rapid, ni pi entelijan. Li fè pati meyè yo, li konsidere vi a tankou yon jeng. Tankou yon lyon, li pa pè atake sa ki pi gwo pase li. Si l ta tonbe, l ap leve ak plis fòs. Sa se youn nan bon karakteristik yon lidè, daprè mwen menm. Lè ou tonbe, lè w ap eseye relve, menm ke ou ta pran anpil tan atè a, men lè w ap leve, ou leve ansanm avèk plis fòs. Yon bon lidè gen mantal yon chanpyon. E l viv tou kou yon chanpyon. Oubyen, tant l ap viv, l ap travay sou pwòp tèt li pou li vin yon chanpyon. Paske se sa li vize, se sa l vle ye, li vle reyisi nan tout sa li ap fè. Yo konnen echèk. Sa vle di, lè m di yo konnen echèk lan, yo konnen gen yon mo echèk ki egziste. Men pou yo menm, se kòmsi, alò pou yo konnen l egziste, men pou yo menm, li pa, pou yo menm, li pa konsiderab. Yo pa konsidere sa yo rele echèk lan. Alò se sèlman lè yo abandone. E le pli souvan, moun sa yo pa abandone fasil. Se sa k fè nou di yon, nou sot di nan talè a, yon bon lidè, lè li tonbe, li tankou yon lyon, lè li tonbe, li pran plis fòs pou l releve. Li pran plis fòs, li ranmase plis fòs pandan l atè a, apre sa, pou li leve l. M ap kite nou ansanm avèk pwovèb sa. C'est votre attitude qui vous mène en altitude. Se te opinyon m. Mèsi.